Wi, wi, eskize. Yeah. Jordan nan, oh, Jordan. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Non, y ap ansanm avè m. Y ap nan lòt machin nan. Ansanm avè m. All right. Kontinye, mesye. For life. So, di yon bagay pou mesye ki byen vini la. For life. Ok. Ah, nou pa. Black artist la la. Non, menm la. Sa pale nan telefòn, m ap fè l di w li la mèt la. Alo atis! Ti Paul. Di blag ou la, di blag ou la. Sa m ap analize la. Kamera prale, prale. Sa nou menm. Hello, hello. Tout sa m bezwen se tout sa l mennen m renmen tout sa l fè Tout jan l ye m veye tout ti jès m veye tout sa k brennen M se definisyon tout sa crazy ye M pa vle wè l men se tout sa m dezire Li fè m konn sa k lanmou e tout sa plezi ye Sèl li k konpatib avè m nan tout sa m mezire S on lanmou granndyoz XXL On lanmou sikre sale on lanmou XXL Lè m malad pou m geri fò m jwenn on kiss plis L Lè l pa la m pa kapte m tankou Digicel. Li fè m tout sa m rayi, fè m kwè tout sa k pa vre, pa wè lavi m san li, poutan se tout sa. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt fanatik mwen yo, mwen tounen ak yon lòt videyo pou nou sou zafè Wendyy, mezanmi, mezanmi, Wendyy fou, mezanmi. Mwen tande nouvèl la, sa fè m mal anpil, and gen yon foto li te poste depi premyèman ke m te wè misye malad, but li te kache sa, mwen ka konprann. E pa tout moun ki renmen met biznis yo nan lari, lè gen yon bagay ki ap pase yo, yo eseye kenbe l pou kont yo, pou yo jere afè yo, so mwen dakò avè w, paske lè moun antre nan biznis ou, se pa yon bagay vrèman yo vin regle pou ou. And dezyèmman, mwen pral montre nou videyo kote ke Wendyy ale Ayiti, ok, Wendyy te ale Ayiti, and then pou li ale wè fanmi l oubyen m pa konn sa l pral fè, but ann nou rete gade videyo a, and then m pral eksplike nou kòman, poukisa jan de videyo sa oblije nan lari, and then ki sòt de akèyman sa ke atis ayisyen an resevwa. Si toutfwa atis ayisyen an ta malad, se pa konsa mwen kwè ke nou menm nan sosyete a, gouvènman an, nou ta sipoze resevwa moun nan, paske nou konnen moun nan malad, nou ta sipoze pran doktè depi nan èpòt la vin pran misye pou nou konsilte l, pou nou konnen èske li fou vre, èske nou pa ta ka kite l ap mache nan lari a konsa, of course n ap konnen l fou vre, but li pa fou, li pa fou, li pa fou. Sa ka rive moun nan ka gon on moman ke li down, paske nou tout rive nan moman sa, moun nan s on atis li ye, li te konn ap manyen kòb, sa ka rive mizik li pa fè hit kounya, kòb li, and then nou konnen jan de moun sa yo, yo achte bagay chè met sou yo, and then moun nan ka nan yon moman breakdown, nou konprann, mantalman moun nan ka pa nan pozisyon pou l ta ye a, but m pa kwè Wendyy fou. So, ann nou al gade videyo a, and then n ap tounen. Jan m ap gade mesye a la, mwen pa wè l sanble yon moun ki malad, m pa wè l sanble yon moun ki nan eta y ap di l ye a. So, m pa konnen, moun nan ka gen yon moman de fatig, paske nou konnen lè w yon atis, ou ta toujou travay nwit kou lajounen, moun nan pa menm jan avè nou, dèfwa moun nan pa menm ka dòmi menm, jis pou l ap panse ki lòt mizik atis yo t ap renmen, ki lòt mizik pèp la ap renmen tande, bagay sa yo. So, tout bagay sa yo afekte vi moun nan. E menm jan nou wè n ap dòmi tout nan nwit lan, moun nan pa konsa li menm. Fò li gen yon bagay l ap panse, li gen biznis li, li gen afè l. And si moman an pa bon pou li tou, ou konprann? Gen anpil bagay. And then, m pa konn nan ki mwa l fèt, but moun ki fèt an mwad janvye, mwad novanm, mwad desanm, yo gen plis chans pou yo fou ke moun ki fèt nan lòt mwa. M pa konnen, se rechèch ki di sa. So, mezanmi, and then gen anpil moun ki gentan ap mete bagay maji, bagay sa yo. An nou pa mete jan de bagay sa yo nan tèt nou. Paske n ap gade de mòd foto Wendy ap fè. Kote ke l ap bwè, l ap sesi, l ap sela. Tout bagay sa yo afilye avèk brain ou. Ou konprann? Moun nan p ap manje, l ap bwè, l ap fimen, l ap sesi. Tout bagay sa yo fè efè nan vi w. Ou konprann? Nou pa panse negatif. Toutan, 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 toutan se negatif. M panse si yo t ap fè Wendy yon bagay, yo t ap fè l li deja, se pa kounya yo t ap fè Wendy l, and m pa kwè, mezanmi, nan moman nou ye la, nan moman peyi a ye la, pou se bagay negatif pou nou ta panse. An nou eseye aranje sa, nou gen bon doktè nan peyi a, nou kòm nou deja konnen Ayisyen se moun ki fò anpil lekòl, nou gen bon doktè, so an nou eseye konnen ki egzakteman pwoblèm misye, and then si misye te konn ap pede bwè, fimen, fè l kanpe sou jan de bagay sa yo, and then pou nou wè kòman sante misye pral evolye, paske fimen, bwè, pa dòmi, bagay sa yo gen gwo efè sou sèvo. So, se pa sèlman maji bagay sa yo, non, pa manje, pa byen manje, pa byen dòmi, e bagay ou wè menm ke w pèdi on nwit nan demen maten ou leve ou wè kijan w ye, ki dire moun nan ap pèdi, si l gon pwoblèm la li ka pèdi 2, 3 mwa, l pa janm dòmi, se pa fou l al fou ankò. Paske sèvo a manke san pou li fonksyone, li pa jwenn bagay pou l ta fonksyone yo, misye pa mete l nan sèvo a, li pa ba li l. Se ke tout jan de bagay sa yo afekte avèk health moun nan, avèk sante w. So, se rezon sa ki fè sa. And then mwen rayi jan popilasyon an resevwa nèg la. Nèg la se yon jèn li ye, k ap evolye nan peyi a, ki fè anpil kòb antre, anpil moun, ou konprann? So, si moun nan malad, mezanmi, se pa konsa pou nou ta resevwa l, paske nou se yon pèp ki konn byen, ki konn mal. M panse lapèn youn se pou tout moun, lapèn yon lòt se pou yon lòt. So, m panse prezidan an, omwen, menm jan lè ekip Ayiti yo sot jwe, yo kale, nou fè rara, n al pran yo. E konsa tou, nou te ka fè yon bann rara al pran nèg lan tou. Se pa paske li malad kounye a nou pa bezwen l. Ou konprann? Nou sipoze sipòte moun nan nan bon tan kou move tan. Se pa paske l kounye a, m garanti w si e te lontan l t ap vin jwe, ou t ap wè valè machin, valè moun. Kounye a gade l nan lari a ap mache tankou yon moun fou, pa gen nou youn, m pa wè polis yo te konn nan mouda l la, m pa wè anyen. Sa vle di kòb li te genyen yo, l boule yo, l pa genyen yo ankò, nou p ap fè lajan. Mezanmi Ayisyen, nou pa dwe konsa. Nou pa dwe konsa, mezanmi. Se pa lè moun nan genyen, se pou nou avè l. Nou sipoze avèk moun nan bon tan, move tan, maladi, kou lanmò. So, m ap kite nou gade rès videyo a, and then, n a fin pale. Kounye a se li pou ap di Shelo l rive, Shelo pa t gentan konnen li t ap Ayiti, Shelo pa t gentan konnen pou l ta al met dèyè l nan èpòt la pou l al pran l. Come on, mezanmi, mezanmi, nou fè m nève. Lè m ap gad jan de bagay sa yo, e pa Chelot pou te al pran l. Se yon delegasyon pou te al pran nèg la, espesyalman nou, bon menm videyo sa nou pa t sipoze wè. Se yon, fòk ta gon delegasyon pou al pran nèg la, mete l lopital, kòmanse fè egzamen, tout bagay pou nou konnen ki pwoblèm nèg la. Mezanmi Ayisyen leve kanpe, nou anreta twòp, nou anreta twòp, an nou avanse. Bagay sa yo pa bon nan peyi a. Kontinye mesye. For life. So, di yon bagay pou misye ki byen vini la. For life. Ok. Ah, nou pa. Black artist la la. Non menm la. Sa pale nan telefòn, m ap fè l di w li la menm la. Alo ati! Li la pou la, li la pou la. Sa m ap analize la. Yeah, se videyo a sa mezanmi an, se jan nou wè l la, se konsa m wè l tou, se konsa m tande l mezanmi, peyi a mande chanjman, peyi a mande yon disiplin, peyi a bezwen èd, Wendy bezwen èd mezanmi, doktè nou yo, m konnen nou gen bon doktè Ayiti, paske m konnen menm ke nou nan lòt peyi, nou chanpyon, nou premye nan klas la, paske m konnen nou gen brain, sof ke pa gen materyèl pou nou mete konesans nou deyò, men please mezanmi, Wendy se yon bon grenn, se yon jenès ki ap ede jenès li, se yon modèl, gen anpil moun ki renmen l, so pa kite pwoblèm sa, si se yon pwoblèm li genyen, ede l, li ka gen pwoblèm lajan, pwoblèm lajan se pi gwo bagay ki ka fè w fou nan yon segond, so pale avè l, kominote ayisyen an, rele l, pale avè l, fè l konprann ke lavi ap kòmanse, lavi pa fini, si se yon pwoblèm li genyen, si se whatever sa l genyen an, sa l bezwen an, ba li l, paske nou konnen n ap jwenn li ankò, paske nou konnen li gen anpil talan, li gen anpil talan, e ke nou p ap pèdi sa. Mezanmi, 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 an nou pa kite ti nèg lan nan eta ke m wè l la, nan videyo a, sa byen, byen, byen fè m mal pou yon moun ki te kòmanse byen rive konsa, and then pou rive la, sa ka rive, sa ke ka yon leson pou li, ou pa janm konnen, but Wendy, please, sispann bwè, sispann fimen, sa yo p ap rezoud pwoblèm nan, sa yo p ap mennen w pyès kote, pa kite moun k ap di w fou, k ap sesi, ou pa fou, ou pa fou, ou just ka gon pwoblèm, sa afekte mantal ou, but sa pa vle di w fou pou sa, se gason w ye, mete gason sou ou pou fè mizik, si se yon break ou ka pran, paske ou ka bezwen yon break, si se yon break 1 an, 2 zan w ap pran pou pa, 2 zan w ap pran pou pa fè mizik, so just pran l and then pou ka avanse, ou konprann, paske bagay la pa ka rete konsa, Leyogàn pou Leyogàn, nou konnen se wozo nou ye, menm ke nou pliye, nou p ap kase. So Wendy, si w ap tande videyo m nan, nenpòt lè whatever, m espere ke w pran konsèy ke m ba ou yo, fimen p ap reyalize anyen, and then se gason w ye, gason rete gason. So, mete gason sou ou pou rezoud pwoblèm yo, ou konprann, paske m konprann yo, pwoblèm yo ka di pou ou anpil, men sa ka rive mennaj ou twonpe w, ou pa janm konnen, ou pa janm konnen sa k gen nan tout dosye sa yo, ou pa janm konnen, ou konprann, ou pa janm konnen sa k gen nan tout dosye sa yo. So, m espere bagay yo chanje, bagay yo pa p rete konsa. So, avan m ale, an nou pase yon ti Wendy, and then pou m ka al lekòl, mezanmi. Sikre sale, yon lanmou sik sik sèl. Lè m malad pou m geri, fò m jwenn yon kiss plis èl. Lè l pa la, m pa kapte m tankou Digicel. Fè m tout sa m rayi, fè m kwè tout sa k pa vre. Pa wè lavi m san li, poutan se tout sa m pa vle. Mwen pa ka viv avè l. Poutan m pa ka viv san li. Mwen pa ka viv avè l. Poutan m pa ka viv san li. Mwen pa. jou san n pa goumen, men pa gon lè lè m santi l lwen. Li se tout sa m rayi, men. Ok, ok mezanmi, fò m ale, fò m ale, fò m ale. So, si w fin gad videyo sa, ban m on like, voye zanmi w al gade l. Si w poko abòne sou chanèl la, m espere w fè sa. And then, n a wè wè ankò. Bye bye. See you guys.